mouri, e nan kè m pou mouri deja. Ou mache sou fyète, ou plede imilye m, ou menm abandone m paske m pa gen yon goud. Men tout afè m nan plano, malgre w pa t menm nan kamo, sa pa t janm deranje w paske nan je w pa t moun. Si m pa gen tèt m te ka vòlè pou ou. Ou egzije menm sa m pa t ka ba ou. Ou bay kò m pou byen materyèl. Kounya lavi m chanje. Ou vle m an ti rès la kò lèd. Rest in peace. Rest in peace, my brother. Rest in peace. Nan kè m pou mouri, e nan kè m pou mouri deja. Rest in peace. Rest in peace, my brother. Rest in peace. Nan kè m pou mouri, e nan kè m pou mouri deja. Ok. Bonsoir, kòman nou ye tout fanatik? Tout fanatik Sherley Chen Show yo. Jan m te pwomèt nou an, m te di nou jodi a m ap retounen back ak nouvo lòt ti videyo pou nou. E jan m te di nou tou, nan yon ti videyo m te fè yè swa, m te di nou rezon k fè m pa t kontinye travay sou chanèl lan se paske m te gen anpil, kòmsi m te gen yon pwoblèm ki te koz moral mwen te a zewo. M pa t ka panse. Chak lè m te eseye panse pou m te fè yon bagay, domaj, jan li pa t janm te ka mache. Men kounya la, m santi m ok, m santi m yon lòt jan, m santi m konfòtab. M ka pale ansanm avèk nou e m wè nou ap ankouraje m tou avèk chanèl lan, nou ede m tou nan fason pa nou. M wè nou ede m. M ap di nou, nou chak grenn moun k ap swiv mwen, ki pral gade ti videyo sa, mèsi. E telefòn mwen tonbe. Ok. Ok. Jodi an la, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou kòmsi, m pa antre nan bagay moun non, men gon bagay kòmsi ka fè yon aktyalite, yon aktyalite kòmsi bay Fednaelle, Jenny Queen. Mwen m pa pran foto moun pou m fè buzz. Mwen menm m vle pote yon mesaj pou chak grenn fanatik Jenny Queen, pou chak grenn fanatik Fednaelle. E mwen menm se yon gran gran fanatik Fednaelle, se yon ti fi m renmen anpil, m renmen tanperaman l. Sa ka rive gen moun ki pa renmen li, se Queen nan yo renmen, men mwen menm chak moun gon moun san yo ale ansanm avèk li. Men mwen menm se yon ti fi m tolere anpil. M tolere poukisa paske li gen yon tolerans, li gen kouraj, li m pa wè sa m te ka di, tout sa k bon yo Fednaelle gen yo lakay li. Ok. Sa k ap fè aktyalite, mwen ki konsèy m vin pote pou nou, nou menm fan, nou menm fanatik Jenny Queen, fanatik Fednaelle yo, m di nou deja m se youn. Evite kòmsi, evite fè diskisyon, evite kòmsi rantre anba pòs Fednaelle fè pou nou ap vin pale de Strong e n ap vin pale de Jenny Queen ak tout fanmi l. Evite tou anba pòs Jenny Queen yo tou pou n ap pale, pou n ap joure l pou Fednaelle, non. Ban m di nou. Wi Fednaelle se manman pitit Strong, yo fè 2 timoun. Yo fè 2, li gen 2 timoun ansanm avèl, wi Jenny Queen gon pitit ki pa pou Strong. Banm di w, gon grenn bagay ki rele lanmou. Lanmou fè chimen, lanmou fè chimen, li trase wout li kote l vle, l al kote l vle, kote l wè l, kote li santi l byen. Petèt ke Strong te gentan wè pat byen avèk Fednaelle, men li te reziyen l. Nou konnen gen moun ki nan vi nou, yo pa vin rete vrèman, yo just kòmsi yo t ap avantire yo de yon bagay oubyen yo gen yon santiman kèlkonk yo reziyen, men yo pa renmen yo renmen w kòmsi. Epi ban m di nou, gen yon bagay ki rele lanati. Ou ka avèk yon moun, ou pa konn si w avè l, ou pa konn pou konbyen tan w avè l. Valè moun ki marye ki kite, valè moun ki gen 20 tan, 30 tan, 40 tan, 50 tan maryaj, epi yo kite yon senp erè kite yo. Sa k di nou depi lè Strong te ansanm avèk Fednaelle, li pat avèk Jenny Queen? Sa ka rive se te e kounya oubyen an 2017 jan Fednaelle t ap di an pou l te kòmanse sispèk de bagay, men sa k di moun sa yo pat ansanm depi lontan? Lanmou an te rete e sekrè. Bon, sa ka rive. Afè kòmsi gen moun k ap jije Fednaelle ki di ke oh wi yo t ap mande l, yo te konn mande l kiyès ki papa pitit li, a ki nèg ki a ki nèg li ye, li pa t janm vle bay e li pa t janm vle di l. M pa dakò moun ki kont li sou pwen sa. Gen moun nan ki gen vi prive l, ki pa oblije mete vi prive l sou rezo sosyo, ki pa oblije mete vi prive l, mennaj li, oubyen mari l, oubyen zanmi l kèlkonk mete sou rezo sosyo. Li gen dwa pa t janm aksepte di e Strong ki te papa pitit li, sa te rete li pèsonèl a li menm. M pa vle yon moun ki kont li ki di wi e Queen nan byen fèt pran nèg li nan men l paske oli yo t ap plede mande l kiyès ki nèg li, li pa t vle di ke se te ke non, moun nan chak moun gen vi pèsonèl pa yo. Chak moun jere e relasyon santimantal pa yo. Gen moun nan tout tan lanmou yo pa sou rezo sosyo yo p ap alèz. Gen moun nan e wè tankou yon moun, tankou m se yon moun ou bezwen konn relasyon m ou panse ou pral jwenn li sou rezo sosyo ou chire paske ou p ap janm konn afè m. Paske m ka avèk moun nan la m fè 10, m fè 10 an, 3 an, 4 an avè l, al afiche l epi nou bap nou kite m vin jwenn yon lòt moun ankò, m kontinye afiche. Kounye a kisa pèp la pral di? Yo pral konprann ke se lanmou k ap fè m pataje yon moun. Yo pral di e manzè menm menm, manzè yon tifi ki cho. Sa l genyen l sesi sela l ap plede mete moun sou, l ap plede pase nèg konsa non. Mwen menm m kapab di, dans le cas contraire, Pi gwo erè lan e Strong ki fèl. Strong te gentan konnen li pa tap li pa tap ret ansanm avèk Fednaelle, li pa tap ret ansanm avèk li pat dwe rive la avantirel avèl afichel fè tout bagay sa yo kòmsi poul fè tout moun wè. Ou konprann sa m vle di nou an. E anplis li te konnen se Jenny Queen li te renmen, olye de sa m toujou jije yon gason ki konnen ke li gen yon fi li ansanm avèl li pap rete epi lap afichel fè simagri. E sak fè yo toujou di w mal pap janm fini. E paske Dena e Fednaelle li menm li son moun ki gen la crainte de Dieu e li gen la crainte de Dieu apre sa kisa m te ka di e li pa leve nan maji men gen moun ki ta fè sa yon lòt fason. Men menm sa m te ka di nou, evite diskisyon, evite polemik sa yo. Pou ki rezon? Paske sa son bagay m ap gade ki ka rive trè lwen. Kòmsi kote gen fake paj ki fèt, m pa ka di se Jenny Queen tou mwen menm. Moun pa jije moun, moun pa jije san pa wè. Gen fake paj ki fèt, k ap di, k ap pral joure timoun Fednaelle. Timoun yo pa t oblije menm la. Tout sa k rive la se koz papa yo. Li pa koz ni Jenny Queen ni manman yo, ni Fednaelle. Li koz papa yo. Si papa l, si papa yo pa t yon gason ki te yon coureur de jupe, ki te renmen plizyè fanm alafwa, sa pa t ap rive jis kote l ye la. Antouka mwen menm m kapab di, Strong fè chwa de kè l. E Fednaelle tou fè chwa de kè l tou. Li te ka sige, li te ka kontinye ap anmède Strong. Li te ka kontinye ap anmède Strong malgre Strong pa vle ap fè simagri viv ansanm avè l. E li gen dwa tou kontinye ap viv menm moman anndan kay la avèk Strong, li reziyen. Paske ou konnen gen moun, gen moun menm lè lanmou an twòp pou li, li kenbe l. Li te gen dwa aksepte fè l konsa, li pa chwazi fè l, li menm li chwazi lage pye l, li fè chwa de kè pa l, paske li pa ka soufri. Li pa ka rete nan sitiyasyon ankò, li oblije vomi tout sa k t anndan l, li mete yo atè. M kapab di pou Jenny Queen tou, si e sèlman si li te zanmi Fednaelle vrèman, aprè tout m ap gade la, e la tentative, m ap gade anpil feyton, paske mwen m ap swiv medam sa yo lontan, lontan mwen menm. M ap gade yo la nan feyton ki rele la sorcière de foyer, moun sa yo te zanmi. Si li menm li chwazi di ke l pa t zanmi Fednaelle jis pou l ka pran nèg li, bon sa se vi prive l, sa se li menm. Men fò l pa bliye tou gon Bondye ki la k ap swiv, k ap tande, k ap koute. anpil. E ke m toujou di yon moun, tout sa w fè sou tè a, sou tè w peye l. A la minit ou te gentan konnen moun nan te gen relasyon l kèlkonk avèk yon moun, depi se pou bagay w ap avantire pa foure kò w. Sa vle di, si Fednaelle fè l se paske, e si Jenny Queen fè l se paske l santi l gen grenn nan dèyè l, li ka pran l. Epi tou dèfwa gon chay ki sot sou do w, ou pa konn pou ki rezon, petèt ke se yon delivrans li pral ye, petèt ke se ta ka yon pwoblèm ou ki ta pral rive w avèk moun sa Bondye retire l. M pase vin di chak grenn nan nou ki la, chak moun nou wè nan vi nou ki ale, li fè w mal, men pa pale, pa bay tèt ou pwoblèm, just rete nan ou menm. E chak grenn zanmi tou ou genyen wè ki ale,